Tande byen wi peyi an. Kòman nou ye, kòman nou ye? Maten an m leve la, m wè rezo a cho. Kisa? On sèvant, on sè legliz gen videyo kò l pran lari. Rete! Se videyo a k ap pibliye tout kote. Sa w di m la a? Ap lage l, bat bravo. Sa w di m la a? Jodi a, mwen vle fè pastè legliz pwotestan yo, nou koupab nan sa k pase demwazèl la. Kaka k pral voye. E nou trè koupab ladan l. Si jodi a videyo l ka pran lari pandan l ap fè yon relasyon avèk yon moun an kachèt, pandan l gen fiyanse l ki legliz la, se nou ki koz sa. Antouka. Bay, bòdè, franchman. M pa t ap ri non. Mwen bagay la fè m mal. Bagay la fè m mal anpil. Rezon k fè e nou ki koz, nou te ka toujou entèdi l renmen. Timoun nan nan legliz la avè nou entèdi l fè menaj. M dakò ke n entèdi l fè menaj. Men kesyon l fin gen menaj, n ap entèdi l al yon seri de bagay la, nou mechan. E pandan se tan li menm l ap fè l deyò epi nou entèdi l sa anndan legliz la. O sa k fè legliz la w renmen, moun legliz pa nan sesi, moun legliz pa nan sesa, epi nou kite l gen menaj. Pa antre nan sak pa gade w. Nou entèdi l fè sèks, entèdi l fè yon seri bagay pandan nou aksepte ke l ka gen menaj. Li ka fiyanse, li ka renmen, pandan timoun nan, n ap viv nan yon peyi kote timoun nan renmen fè eksperyans, ta renmen wè. Jodi a se nou ki koz videyo l pran lari. Rèd, rèd, rèd bèt la. Rèd, rèd, rèd. Si n te ba l lib abit, n te ba l libète pou l fè tèt li plezi, pou l konnen ke li gen laj, li ka renmen. Depi l ka renmen, fè tout bagay posib. Nan bounda nou. Se te entèdi l renmen ki t ap pi enpòtan. Ou poko prè, nou poko pare, nou pa renmen. Men si n kite l renmen kounye a nou entèdi l al nan yon seri de bagay. Nou mechan. John, avanse cha papa. Sou rezo sosyo a, se trè malere, lè m ap gade ti demwazèl la, li ta sanse menm timoun avèk pitit mwen an. Se ke Sa k dwòl nan istwa la, Galèt, se ke manzè gen pou l marye avèk yon jenn gason. Non, gad on sezisman. Li marye avèk jenn gason an, jenn ti gason an, ki mache nan menm legliz avè l. Sa w di m la a? Li pran pòz li pa nan kouche avèk misye pou l pa fè fònikasyon. Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Epi l ap taye banda avèk yon lòt ti bredjenn. Yon bagay, se yon bagay terib wi sa ye John. Oh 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 oh, ah kòmsi tout sa ap gen la, ann avanse. Li di nèg la ke l renmen avè l la, li poko pare pou l nan fè sèks. Bagay la pral grav wi. Epi men manzè li menm k ap taye banda, k ap sikre lo, s ap sikre lo galèt avèk yon jenn gason. L ap bay plezi galèt, manzè ap pran plezi, l ap bay plezi. Kounye a, men mennaj li a k al kwaze ak telefòn manzè, manzè ap filme tèt li. Demwazèl la al filme tèt li, li konn fè yon emisyon nan yon medya wi. Wi! Non men tande Galèt sa grav anpil wi! Ou konn sa k dwòl nan istwa a? Se ke manzè pa vle kraze avèk nèg li a. Jèn gason k renmen avè l la. Wi! Wi! Chen pi, chen pay, chen pay. W ap fè kaka pa vre? Louko de e non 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 wi gwoup la mesye mesye ou konn sak dwòl nan bagay la ou konn sak dwòl nan istwa la sak dwòl nan istwa demwazèl la E Frantz vin nan zen. Gade demwazèl la pa vle kraze avèk mennaj li. Sak gen isi? Kote isi yo? Li pa vle kraze avèk mennaj li pou l pa fè fònikasyon. Ou konnen avan, ou konnen lò, nan, moun ki konn langaj kretyen yo, lè w se kretyen, ou konnen m te ansyen kretyen. M se ansyen pwotestan, m se ansyen advantis, m se ansyen katolik. Èske w konprann? Donk sa vle di ke madanm mwen te konn di m li p ap fè sèks tou avan maryaj. Èske w konprann? Madanm mwen te konn di m li p ap kraze avan maryaj. Èske w konprann? Paske madanm mwen kretyèn. Alò imajine w Galèt, demwazèl la pèmèt li, L ap bay plezi. Ou pa tou vin nan zen. Hein? Manzè ap bay plezi, Galèt. Julio vin nan zen. Manzè ap bay plezi. Epi l ap filme tèt li. Ou konn sa k di nan bagay la? Sa k di nan bagay la? Gade, manzè ap bay tèt li plezi, l ap gade tèt li, epi, a di ke e pa jenn gason an k ap fè, k ap fè bagay la. Se pa, se pa, e pa jenn gason an non ki filme manzè. Se manzè k pran plezi nan filme tèt li. Ah bon? Epi koulye a la, a nèg li pa vle kraze a, ki se bon mennaj li a, pou l ale fiyanse avè l, li pral marye a. Paske se nan aprè maryaj, selon la lwa kretyènte, fòk ou marye avan w fè bagay. Galèt! Men misye k al kwaze a telefòn manzè, manzè te mete l nan chaj, epi l te bliye kòd, li te bliye fèmen kòd la, ou konnen, ou konnen, ou konnen kòd. Epi telefòn tou louvri, tou louvri, tou live. Epi misye pran telefòn li gade wè manzè k ap bay tèt li plezi avèk yon nèg. Tèt chaje. Wi, Mazino Galèt! Alphonse Jovin, m salye w. Alò, Mesye, ou sa k di nan istwa a? Oh Letènèl! Pa kriye, pa kriye Esaü. Sa fè m mal, sa fè menm jan a pitit mwen menm. Lè w gade ti pitit la menm. Pa kriye monchè. Timoun ki menm jan a pitit mwen menm. Nou se grav wi mesye. Non se. Nou se vrèman grav. Li pa vle kraze avèk jenn gason an. Avèk nèg ki renmen avè l la, ki fiyanse avè l la. K ap tann li. L ap tann li. L ap prepare pou li. Sa di wi. Epi l al kraze avèk yon lòt nèg. Tèt chaje. Sa di. Pa kriye. Galèt! Alò, wi. Ou konn sa k di nan bagay la? Se ke jan manzè al kraze a nèg la, pou wè, pou wè kòman l ap filme tèt li. Epi lòt nèg la li menm jwenn videyo a, epi l pibliye videyo a. E sa m ta pral di.